mwen menm tou, Senyè, panse avè m, panse avè m. Lè mechan yo. Gen yon zye. Ou gen lè konprann. Gen yon zye. Lè mechan yo. Gen de lè m rete, m ap reflechi. Si Jezi pa te la, kote l t ap ye? Pou jan gen moun k ap konte moun echwe. Yo fè konplo, yo pale mal. Tankou yo panse yo se mèt lavi a, mèt lavi a, li se Jezi de Nazarèt. Mwen gen yon zye. Ou gen lè konprann mwen pou kont mwen. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen, m pa pou kont mwen. Lè mechan yo. Lè mechan yo vle fè gòl sou mwen. Mwen fè yo konprann mwen pa pou kont mwen. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen, m pa pou kont mwen. Si w ta wè bato mwen vle. Manman! Van soufle, dlo ap monte, ou pa bezwen pè. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen. Depi menm lè m te rankontre yon pawòl li te di mwen, poko gen moun k ap mache avè m pou lavi vini mal. Mwen gen yon zye. Ou gen lè konprann mwen pou kont mwen. M pa pou kont mwen. Lè mechan yo. Lè mechan yo vle fè gòl sou mwen, m ap fè yo konprann mwen pa pou kont mwen. M pa pou kont mwen. Menm ki sou kabann lopital, menm doktè kondane, yo di pa gen espwa ankò. Mèt fredone mizik sa avè m, kèlkeswa kote ou ye. Se Bondye k ap veye sou ou. Ou pa ka fini mal. Non, ou pa ka fini mal. Jamè. Se Bondye k ap veye sou ou. Alelouya. Il a payé ma rançon à la croix. Il a payé. Fò mwen ta pati, si Sovè m nan pa te la, gen de lè m pa manman. Gen lè. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Il a payé. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan live paw la. Pataje, like, abòne avèk live ou, nou pral pale koze. Youn nan mwayen ou ka ede nou se lè ou moute, ou, kòman nou te ka di sa, koutchi paj ou, ou j'aime paj ou an bon kreyòl lan. Non moun k ap pale a rele Renelson Vallière. Se yon plezi pou nou avè w. M salye chak moun ki anba live lan, ki pral pataje. Silvouplè, se youn nan meyè fason. Sèlman ou ka ekri non anba live lan, pou fason pou m ka konn kiyès ki la, e pou m salye w. Se ap yon plezi. Bonjou Ayiti! Ban m wè ki lè l ye. Petèt bonswa Ayiti, m te ka di. Bonjou, bonsoir le monde. Moun k ap pale a rele Renelson Vallière. M salye Evel Jean, m salye Frè Iska, m salye chak zanmi k ap moute anba live la. Pataje live la. Talè nou pral pale. Pataje, pataje l, pataje l, pataje live ou. Pataje live ou. Talè nou pral pale. Ann ale, nou prale ak mizik ou ankò yon fwa. M kwè w wè tit lan deja. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen. M ap fè yo konprann mwen pa pou kò mwen. Yon zye k ap veye sou mwen, mwen pa pou kò mwen. Lè mechan mwen gen yon zye. Alelouya! Ou genlè konprann mwen pou kont mwen. Lè mechan yo vle fè gòl sou mwen, m ap fè yo konprann mwen pa pou kò mwen. Wi. M pa pou kò mwen. Kote m t ap ye? Pou echwe. Yo fè konplo, yo pale mal. Tankou yo panse yo se mèt lavi a, mèt lavi a, li se Jezi de Nazarèt. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen. Ou genlè konprann mwen pou kont mwen. Wi, k ap veye sou mwen, mwen pa pou kont mwen. Lè mechan yo vle fè gòl sou mwen, mwen fè yo konprann mwen pa pou kò m nan. Mwen gen yon zye k ap veye, mwen pa pou kò m nan. Si w ta wè bato mwen vle ye, van ap soufle, dlo ap monte. Si w wè yo pa kidnape w nan peyi sa, se paske w gen yon zye k ap veye sou ou. Malgre jan m wè peyi sa ap deraye la, Ayiti ap deraye, bagay ap depafini, men Bondye voye je sou ou, yo pa kidnape w, mete w yon kote, se paske w gen yon zye k ap veye sou ou, se paske mèt lavi a, li gen kontwòl lavi w. Pou lavi fini mal. Mwen gen yon zye. M salye frè Iska, frè Iska, frè pa m, kòman w ye, Bondye beni w frè pam. Se yon plezi. Pataje live ou. Pataje live ou, mezanmi, pataje live ou. Moun k ap pale a rele Renelson Vallière, espesyalis an marketing digital e kreyatè pi gran fòmasyon lang pòtigè a ki se Pòtigè Fasil. Yon fòmasyon ki pral ede w pale tout bon lang pòtigè a kòrèkteman, san difikilte. Se poutèt sa n ap di w abòne ak chanèl Pòtigè Fasil la, lyen an nan deskripsyon an. Epi swiv nou sou Facebook, lyen an ankò nan deskripsyon an. E nou pral pale talè konsa sou Pòtigè Fasil, ou pral konnen kisa k Pòtigè Fasil la pi byen. Monte ak pous ble yo, monte ak pous ble yo, silvouplè. Ann ale. Monte ak pous ble yo, silvouplè. Monte ak pous ble yo, se yonn nan fason ou kapab ede nou. Pataje, like. Si w konnen yon moun ki ta renmen pale pòtigè, pataje l, pataje l. Ou menm ki pral regade videyo a apre live lan, pataje l. Jodi a nou pral pale koze nan la Repiblik. Nou pral montre w reyèl, nou pral devwale sekrè k ka pèmèt ou pale lang pòtigè a tout bon vre. Sepandan tou, nou pral kite nan lyen deskripsyon si yon moun ki ta renmen aprann fè biznis sou entènèt, dezyèm lyen an, se pral pou sa anba dirèkteman lyen Facebook lan, n ap mete yon enfòmasyon ki pral gen rapò avèk biznis sou entènèt, si w renmen fè biznis sou entènèt, l ap nan deskripsyon an tou. Wi. Bondye m nan beni w. Alelouya. Il a payé ma gloire. À la, il a payé ma rançon. À la, il a payé ma gloire. À la croix, il a payé ma gloire. À la croix, il a payé. Èske w pataje live ou deja? Èske w pataje l? Èske w pataje live ou? Nou pral pale talè konsa, m pral kòmanse. Woy! Bonjou, bonswa Facebook. Bonjou, bonswa YouTube. Ou ka pataje, ou ka like, abòne. Swiv chanèl YouTube Renelson Vallière lan. Epi tou, ou kapab swiv nou sou Facebook Renelson Vallière kote w ap gade live sa. Woy! Ou genlè konprann mwen pou kont mwen. M pa pou kò m non. Lè mechan yo. M ap fè yo konprann. M pa pou kò m non. Si Jezi pa te la, kote m t ap ye? Pou jan gen moun k ap konte pou l echwe. Yo fè konplo, yo pale mal. Tankou yo panse. Yo se mèt lavi a, mèt lavi a, li se Jezi de Nazarèt. Mwen gen yon zye. Ou genlè konprann mwen pou kont mwen. Lè mechan yo. Mwen fè yo konprann mwen pa pou kont mwen. Si w ta wè bato mwen vle peye, van ap soufle, dlo ap monte, ou pa bezwen pè, mwen gen yon zye k ap veye sou mwen. Depi menm lè m te rankontre, men yon pawòl li te di mwen, poko gen moun k ap mache avè m pou lavi fini mal. Mwen gen yon zye. K ap veye. Ou genlè. Wi, m gen yon zye. Ou mèt te sou kabann lopital. Ou mèt doktè kondane. Yo di pa gen espwa ankò. Ou mèt fredone mizik sa menm, kèlkeswa kote w ye. Se Bondye k ap veye sou ou. Ou pa ka fini mal. Non, ou pa ka fini mal. Sovè m nan pa. Monte ak pous ble w silvouplè. Se Bondye k ap veye sou ou. Alelouya. Yes. Orchestre de bonheur. Lapè. Fè lwanj Seyè. Si Sovè m nan pa te la, gen de lè. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Renelson Vallière, espesyalis an marketing digital. Objektif live sa jodi an, se pou nou pale nou fas avèk anpil difikilte souvan Ayisyen yo genyen isi nan peyi Brezil. Anpil fwa Ayisyen an ta renmen gen yon diplòm, paske pou natiralize brezilyen, il a fallu que ou genyen yon diplòm ki pwouve ke ou pale ak ekri lang pòtigè a. Souvan fwa Ayisyen yo konn jwenn yon moun yo peye pi gwo krim yo menm yo fè, yo pa konn sa avèk tèt yo, yo peye yon moun fè diplòm nan pou oubyen ba yo diplòm nan. Anpil fwa sa rive, e poutan lè yo rive anfas nan polis federal pou yo pale, pou yo montre ke yo pale lang pòtigè a, li konn gen anpil difikilte pou pwouve ke yo pale lang pòtigè a, byen ke yo gen yon papye nan men yo ki di yo pale pòtigè, e poutan, ofon, yo pa pale l vre, se yon papye ke yo achte. Enben, epi tou, souvan fwa, anpil Ayisyen konn gen pwojè pou vin nan peyi Brezil, enben, yo pa ko pale lang pòtigè a. Lè nou gade vi avèk pwoblèm sa yo, pa egzanp, Ayisyen ta renmen gen yon diplòm ki pwouve ke l pale lang pòtigè a, san difikilte, ki pwouve vrèman e ki pale l vrèman lang pòtigè a, enben, se nan rezon sa, nan optik sa, ke nou kreye Pòtigè Fasil. Pòtigè Fasil, se yon fòmasyon totalman an liy ke ou kapab fè pati de li, ok, ou aprann pale ak ekri tout bon vre lang pòtigè a. Ke lè sa, e pa yon papye, e pa yon diplòm ke ou pral achte, lè sa ou pral kapab aprann tout bon vre pale lang pòtigè a. Nou itilize, nou menm nan staff lan, nou itilize yon metòd ki senp, ke ou menm ou kapab aprann pale lang pòtigè tout bon vre. Lòt bagay ke nou fè anndan lang pòtigè a, anndan fòmasyon pòtigè fasil, nou pèmèt ke ou menm ou kapab fè pratik avèk brezilyen oubyen brezilyèn, kote ou menm ou pral gen aksè, sa w aprann yo, ou pral pratike yo, ok, depi nan nivo, fòmasyon an li divize an nivo debitan, entèmedyè, avanse, depi nan nivo debitan, w ap kòmanse tande vrèman brezilyen oubyen brezilyèn k ap pwononse mo yo, ok, ou menm w ap repete yo ansanm avèk nou, ok. Kote lè w rive nan faz pratik ki se nan nivo avanse, pral gen pratik, ou menm ou pral gen posiblite anndan fòmasyon sa pou pratike avèk brezilyen ou brezilyèn tout sa ke w aprann. Yon fason pou fasilite w, ou kapab pale tout bon vre lang pòtigè. Lè sa a, e pa yon papye ou pral achte. Lè sa a, ou pral gen yon papye ki pwouve ke w pale lang pòtigè e reyèlman ou pale l tout bon vre. E pa pale yon pòtigè vay ke vay, moun nan ap di ke li brezilyen ou brezilyèn nan ap di w, non entendi, m pa tande sa w di a. Sa vle di, lè sa a ou pral gen yon aksan ki se aksan pòtigè a menm, ke ou pral kapab pale tout bon vre lang pòtigè. Souvan fwa m kwaze avèk dè Ayisyen, Ayisyèn, m pa ka tande sa y ap di an mwen menm. Ok? Kisa y ap di, èske m pa ka konprann èske se yon pòtigè yo pale, ok? Li konn di, nan difikilte moun nan pale, vay ke vay, d'une manière libérale, ou pa ka konprann sa l ap di. Men pou nou rezoud pwoblèm sa, Pòtigè Fasil li vini pou l rezoud pwoblèm diplòm nan. Ayisyen ki ta renmen gen yon diplòm pou natiralize, m ap di w kounye a, mwen kite lyen an nan deskripsyon an, ok, klike sou kote fòmasyon lang pòtigè fasil la, ou menm n ap di w diplòm ou deja nan de pla men w, nou rezoud pwoblèm sa, non sèlman w ap gen diplòm nan men w ki pwouve w pale lang lan, e w ap ka pale lang lan tout bon vre. Ou menm Ayisyen ki gen plan pou vin Brezil, pwoblèm mwen te pase lè m vin Brezil, m te an difikilte mwen menm pou m pale lang lan, m sonje mwen esplike istwa sa tou nan sit Pòtigè Fasil la. kote, nan kay moun ke m te desann nan. Li te vin al travay yon lè, mwen, m te gen kòb nan men m, m anvi fè manje pou m achte yon vyann poul, m te oblije chante tankou kòk, ok, lè sa blan te oblije tande m. Men pou evite pwoblèm sa yo ou menm, w ap deja sòti nan peyi w Ayiti tou granmoun, enben ou ka a distans, ou kapab achte fòmasyon pòtigè fasil la, se yon fòmasyon ou pral envesti nan konesans ou, ok, kote w ap pral sòti Ayiti tou granmoun, w ap ka deja pale lang pòtigè. Youn nan bagay ki vrèman bon nan lang pòtigè fasil, fòmasyon an vin jwenn ou nan email ou. Sa vle di, yon fòmasyon, imedyatman ou peye kòb fòmasyon an, pou tou le 3 nivo, pa gen lòt kòb ou pral bay ankò, ou peye jiska sètifika, ou peye kòb ou, ok, fòmasyon ap rete pou ou pou jiska lavi, jiska lavi, si e sèlman si ou pèdi email, ou pèdi modpas email ou, men fòmasyon imedyatman ou peye l, ou fin etidye, fòmasyon ap toujou la. Sitou fò w bliye yon mo, kòman l di an pòtigè, kenpòt lè, kenpòt ane, ou ka antre nan email ou, ou al chache mo sa, ki, kòman l vle di. Sa vle di, imedyatman ou peye fòmasyon sa, ou peye yon fwa pou tout, pou tou le 3 nivo, nivo debitan, entèmedyè e avanse. Ok, lòt moun ankò ki Brezil, ki ta renmen amelyore nivo yo nan lang pòtigè a, pòtigè fasil, se solisyon an. Ou menm ki bezwen yon diplòm, nou gen solisyon an. Ou menm ki k ap sot Ayiti, ki ta renmen sot nan peyi w tou granmoun, pòtigè fasil, se solisyon. Kounye a menm, klike kounye a, klike kounye a. Brezil, Ayiti, Chili, moun mwen yo, si w Brezil deja, ou ta renmen amelyore lang pòtigè w, pa gen lòt, se pòtigè fasil, gran fòmasyon sa a ki la pou ede w pale ak ekri tout bon vre lang pòtigè a. Kote ou pral gen posiblite pou pratike lang pòtigè a. Kote nou mete yon estrikti, kote ki fasilite w, nou kreye gwoup Telegram. Depi imedyatman ou peye fòmasyon an, nou disponibilize gwoup WhatsApp e gwoup Telegram. Ok? Nou kouri kounye a, mezanmi, fòmasyon sa se te yon fòmasyon prive, m pa t janm pale de li, ou ka wè m pa t janm pale de li, men kounye a nou rann li piblik, yon fason pou fasilite Ayisyen yo, lè m wè tout pwoblèm ke yo genyen nan kesyon diplòm sa, kesyon pou yo natiralize a, nou anpil fwa, yo jwenn moun fè kòb avè yo, yo vann yo yon diplòm, rive devan blan, yo refize, yo pa dakò ba yo nasyonalite brezilyen pou ki rezon? Pou w jwenn nasyonalite brezilyèn nan, fò w pale tout bon vre lang pòtigè a. Ebyen, pòtigè fasil vin ak solisyon an, kote youn nan bagay, ou pral gen brezilyen, brezilyèn k ap la pou ou nan fòmasyon an, pou w ka pratike lang pòtigè a. Pa egzanp, lè blan di, Qual o seu nome? Fò w ka reponn, fò w ka tande blan di mande w non w. Ok, youn nan lòt bagay nou fè pou ou anndan fòmasyon pòtigè fasil, nou prepare w lè w vin Brezil, kòman, ki mwayen, kòman ou kapab pale lè w pral mande yon travay, ki ansanm de kesyon yo ka poze w. Ok, nou anndan fòmasyon, nou fòme w pou sa. Premye bagay, nou montre w kòman ou kapab chèche travay, kòman ou dwe prezante, kòman ou pale. Lòt bagay, nou montre w kòman ou ka fè yon konvèsasyon, si w al lopital, si w gen yon malad, si w gen yon pwoblèm kèlkonk, kòman ou kapab prezante w nan yon lopital. Si w pral rezoud, si w pral fè yon pyès kèlkonk, nou montre w anndan lang pòtigè, anndan fòmasyon lang pòtigè fasil, nou montre w tout sa yo an pòtigè, kòman ou menm si w pa bezwen moun pale pou ou. Imajine w, ou mande yon moun rann ou sèvis pale pou ou, men pa tout lè moun sa ap disponib pou rann ou sèvis pou al tradui pou ou. Sa pral depann de ki kote ou prale a, li pral mande se ou menm ki pou prezante e pale pou tèt ou. Enben, nan optik sa, pòtigè fasil, gran fòmasyon sa, li disponib, li disponib. Ou ka, kounye a menm, klike sou lyen sa a mwen kite an, ki se premye lyen an, pou fè pati gran fòmasyon sa, kouri vit, plas yo limite, medam e mesye. E lòt bagay, ou ka vizite sit lan ki se www.pòtigèfasil. Bon, mwen, si m ka fè yon ti met sit lan la, www.pòtigèfasil.com pou w kapab fè pati gran fòmasyon sa. Pou fasilite w, mwen kite lyen an nan deskripsyon an deja, klike sou lyen an, vin fè pati gran fòmasyon sa. Ou menm ki bezwen yon diplòm, vin pran diplòm ou, ou menm ki bezwen pale tout bon lang pòtigè a pou lè w vin Brezil, pou w pa nan difikilte mande moun rann ou sèvis, anpil fwa lè w ap mande moun nan sèvis, li ka di w wi, li ka di w non. Anben, ou menm ou kapab aprann pale lang pòtigè. Ou menm tou ki bezwen aprann pale pòtigè a, swa pou yon metye, pou swa Ayiti ou ta bezwen pran l kòm yon pwofesyon, paske anpil fwa, yon moun ki pale yon lòt lang etranjè, li konn fè kòb sou li, li viv de li. Ou sonje byen lè MINUSTAH te vin Ayiti, anpil moun ki pale anglè yo, moun ki te pale espanyòl yo, fè kòb yo. Anben, m ap di w, aprann yon lang anplis, anpil fwa toujou bon, paske on ne sait jamais, ou pa janm konn lavi. Li kapab petèt pral itil ou demen, aprann pale pòtigè pitit fi m, pitit gason m, se pi meyè chwa w te ka pran. Pa bliye ke Brezil se youn nan peyi ki vrèman trete Ayisyen pi byen. Paske e pa tout peyi nan mond lan ki bay Ayisyen yo valè sa, ok, m ap di w, e pa tout Ayisyen, e pa tout peyi nan mond lan ki valorize Ayisyen yo. Enben, se l'une des raisons m ap di w, ou menm, pitit fi m, pitit gason m, pran plezi w, vin aprann lang, vin met konesans, ok, sou ou, vin met granmoun sou ou, paske ou pa, on ne sait jamais dans la vie. Ou pa janm konnen, e pa tout lè moun ap ka rann ou sèvis, e pa tout lè moun ap ka tradui pou ou. Ou menm k ap viv Brezil deja, amelyore lang ou, pitit fi m, pitit gason m. Anpil fwa moun ap di w wi, m pa ka jwenn bon travay nan Brezil. M ap di w manti, m ap di w manti. Si w pale lang lan byen, ou gen plis chans pou jwenn bon travay. Mwen menm Renelson Vallière, wi m konnen m gentan fè move, anpil move travay nan Brezil, men konsa tou, mwen menm mwen te arive chèf dekip deja nan Brezil, nan ti tan m fè Brezil la. Mwen chèf dekip, mwen jwenn bon travay akoz de lang lan, mwen amelyore l. Men m ap di w yon bagay, pou soti nan tab, estad, nivo vye travay, pou al nan yon travay meyè, enben fò w gen lang sou ou, pitit fi m, paske blan li menm, pou l jwe, pou l ba w jwe dè wòl, pa egzanp, sekretè, pou jwe dè wòl enpòtan nan yon travay, il a fallu ke ou pale lang pòtigè a trè byen e ou ekri l trè byen. Paske lè blan, si pa egzanp ou se sekretè nan yon otèl, fò w kapab pale byen e fò w kapab ekri byen lang pòtigè a. Men se rezon sa, pitit fi m, pitit gason m, pwomosyon sa a li lage, nou lage l, nou libere fòmasyon, li pa prive ankò, yon fason pou n kapab ede tout Ayisyen ki ta renmen aprann pale lang pòtigè, oubyen ki ta renmen amelyore lang pòtigè yo. Se yonn nan pi gwo avantaj ou gen nan fòmasyon sa, w ap gen Brezilyen, Brezilyèn disponib pou ou, pou kapab ede ou pale lang pòtigè oubyen amelyore lang pòtigè a. Nou kite pou imedyatman ou peye fòmasyon, w ap antre nan gwoup WhatsApp la nou kite nan entwodiksyon fòmasyon an avèk nan mantalite blende fòmasyon an, nou kite lyen WhatsApp e Telegram, yon fason se la ke nou pral pase anpil bèl mesaj e anpil tou gen de fòmasyon prive ke nou ka, èd prive ke ou ta bezwen genyen, se la nou pral kapab ede ou. Mezanmi, pataje live ou, pataje live ou, fè tout Ayisyen ki ta renmen vin Brezil konnen sa, PI lage, Ayisyen ki Brezil ki ta renmen gen diplòm pou natiralize brezilyen, enben fòmasyon an pòtigè fasil ap bay diplòm nan d'une manière, yon pri derizwa. W ap peye kòb ou, non sèlman w ap achte konesans ou, diplòm ou tou asire. Ok, si w ta renmen vin Brezil, pitit fi m, ap li toujou pi bon lè w ap vin nan peyi w ap vin viv, ou tou vin tou granmoun. W aprann pale lang ou depi Ayiti, ok, ou vin tou granmoun. Si w ap viv Brezil deja, ou ta renmen amelyore lang ou yon fason pou w ta renmen moute nivo lang ou yon fason pou w ka jwenn yon pi bon travay, pa gen de ki se pòtigè fasil. Pòtigè fasil, ak lang pòtigè fasil, lang pòtigè, ak fòmasyon pòtigè fasil, lang pòtigè nan pwent lang mwen. M ap redi l ankò, ak pòtigè fasil, lang pòtigè m nan pwent lang mwen. Pa gen manti nan sa. Ann ale. Ann ale, ale. Lang pòtigè m nan pwent lang mwen, pataje l. Men yon pawòl li te di mwen, poko gen moun ka mache avè m pou lavi vini la. Poko gen moun k ap mache ak pòtigè fasil pou di m ou soti san w pa pale lang pòtigè a tout bon. Mwen pa pou kont mwen. Mwen pa pou kont mwen. Mwen di mèsi a tout moun ki kòmante. Ou menm ki pral swiv live sa kounye a, si w potko fè pati Moun k ap swiv paj Facebook sa ki se Renelson Vallière, fè sa kounye a. Ou ka swiv Renelson Vallière tou sou YouTube ki se Renelson Vallière e se nou menm. Epi tou, Pòtigè Fasil, nou sou YouTube, nou sou Facebook. Ou ka ekri Pòtigè Fasil an kreyòl menm, POTIGE, e w ap mete l konsa. Jan w wè nou ekri l nan deskripsyon. Pòtigè Fasil, epi kounye a la, al swiv nou sou Facebook, sou YouTube, pitit fi m, pitit gason m. Avan lontan, n ap sou Instagram tou, men an atandan nou fè paj sa yo ki pral gen rapò avèk tout moun ki ta renmen pale tout bon lang pòtigè. Nou pa pral pale lòt dosye ladan l sou paj YouTube, Facebook lan, ki se Pòtigè Fasil. Se la ke nou pral gen de moman n ap bay de fòmasyon gratuit sou Pòtigè Fasil, YouTube ak Facebook lan. Se la n ap pral bay de fòmasyon gratuit. Men ou menm ki ta renmen pale tout bon vre lang pòtigè a, pa gen de, klike nan premye link ki nan deskripsyon, fè pati gran fòmasyon sa, epi tou si w ta renmen swiv nou sou YouTube, lyen an nan dezyèm lyen deskripsyon an, e lyen Facebook la ladan l lan, ki se twazyèm lyen an, e katriyèm lyen an, sa se si w ta renmen aprann fè lajan sou entènèt. Katriyèm lyen an ki se sekrè pou fè biznis sou entènèt, ki se katriyèm lyen an, vin aprann fè lajan sou entènèt. Nou menm, ou menm Ayisyen, si w pa fè kòb nan Brezil, si w pa fè kòb Ayiti, nan lemonn ak telefòn ou, sa yo ou konnen, mwen pote ba ou tout bagay. M pote lang ba ou, m pote fòmasyon ba ou sou entènèt. Men, tout bagay yo nan men w, wi. Ou ka vann Ayiti, ou ka vann nan Brezil, depi w met lang pòtigè w sou ou. Met granmoun sou ou. Mwen salye la famille Vallière, mwen salye la famille Henris, mwen salye la famille Jean. Ruth Vallière, bonjour, bonsoir. Disons, sè m, kòman w ye chérie a? Woodley Vallière, bonsoir mon garçon. Mwen salye tout moun Ayiti, mwen salye zanmi Pòtoprens yo, mwen salye zanmi vil Gonayiv yo lakay mwen, mwen salye zanmi Senmak, kèlkeswa kote w ye nan peyi Dayiti, mwen salye w. Tout Ayisyen dans le monde, mwen salye w, pataje, like, e sitou ou menm ki ta renmen pale lang pòtigè a, enben, pa gen 2, pa gen 3, ki se pòtigè fasil, kounye a menm vin pran pwomosyon pa w la, anvan pri a tounen nan pri nòmal li, anvan fòmasyon sa a, pri a li te genyen an, li tounen nan pri nòmal li, se kouri pran pwomosyon pa w la. Ok, mesdames et messieurs, nou prale avanse nan fòmasyon sa a, e ann ale, konbyen moun ki kwè yo pa ka fè wout sa san Jezi? Ok, n ap pase mizik sa. Yes. Luckner Corridor. Pou tout enfòmasyon, ou ka antre an kontak avèk mwen sou WhatsApp tou. Pou tout enfòmasyon, ou ka antre an kontak avèk mwen sou WhatsApp. Se ap yon plezi pou nou pale. Mwen salye tout zanmi ki deja antre anba live yo. N ap di w pataje, like. Epi ou kapab swiv Renelson Vallière sou YouTube, Renelson Vallière sou Facebook. Epi nou te pale w, si w ta renmen aprann pale lang pòtigè a, oubyen si w ta renmen aprann, ou ta renmen amelyore lang pòtigè a, pa gen de ki se Pòtigè Fasil, lyen an nan deskripsyon an. Fòmasyon sa, se yon fòmasyon konplè, li gen nivo debitan, entèmedyè, avanse. Ok, si w ta renmen, si w gen plan vin viv Brezil, pitit vin tou granmoun, vin ak tout lang ou nan pwent lang ou, vin avèk lang pòtigè ou nan pwent lang ou, yon fason pou pa nan mande moun, tanpri souple tradui pou mwen. Lè sa la pral fasilite w pou jwenn pi meyè travay, pi bon travay. Ou menm tou ki ta renmen natiralize, ki bezwen yon diplòm, pa gen de ki se Pòtigè Fasil, ki se yon fòmasyon konplè, e apre fòmasyon sa, pa gen kesyon achte diplòm. N ap ba w diplòm e ki pral pwouve tout bon vre ke w pale ak ekri lang pòtigè a. Lè ou rive nan polis federal pou al natiralize, avèk fyète, ou ka pale pou tèt ou e ekri lang pòtigè san pwoblèm. Pòtigè Fasil se solisyon kote nou pral disponibilize Brezilyen ak Brezilyèn k ap la pou sa nan seyans de pratik yo, kote ou pral kapab pratike lang pòtigè a ki se Pòtigè Fasil, fò gran fòmasyon sa. Mwen se Renelson Vallière, kreyatè pi gran fòmasyon sa. Ok? Ou ka swiv Pòtigè Fasil tou sou YouTube, sou Facebook, kote dèfwa n ap bay de seyans fòmasyon lang pòtigè a gratuitman ki se sou paj Facebook avèk sou paj YouTube fòmasyon sa ki se Pòtigè Fasil. Ou ka vizite tou sit nou an ki se www.pòtigèfasil.com. Pran plezi w pitit fi m ou lakay ou. Pran plezi w pitit gason m ou lakay ou tou. Mwen salye chak moun, moute avèk like ou, moute ak like ou silvouplè. Moute ak like ou, moute ak like ou. Yes. Moute, moute, moute. Moute ak like ou, pitit fi m, pitit gason m. Yes. Pataje, like, moute ak like ou. Pòtigè fasil se solisyon. Ou ta renmen aprann pale ak ekri lang pòtigè a, ou ta renmen gon diplòm pou natiralize, pa gen de ke pòtigè fasil. M pral poz mizik sa, m pral pase yon anons pou ou ki kapab ede w. N ap mande w prete atansyon avèk anons la. Pataje, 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 pataje. N ap di w prete atansyon, prete atansyon avèk anons sa ke nou pral pase pou ou la. Silvouplè, se yon anons ki vrèman enpòtan. Pataje, like, abòne. Men anons lan ki se anons pa w lan, tande l, prete atansyon avè l silvouplè. Men anons ou, prete atansyon avè l. Ok, medam e mesye. Ou menm Ayisyen k ap bay tèt ou pwoblèm pran yon diplòm ki pwouve ke w pale ak ekri lang pòtigè a pou M pa konn si ou tande l. Pòtigè fasil gen solisyon an. Ou menm ki ta renmen aprann pale ak ekri lang pòtigè men ki pa gen tan nan lekòl de lang, Pòtigè Fasil se solisyon an. Ou menm ki bouke mande moun rann ou sèvis pou tradui pou ou, Pòtigè Fasil se solisyon an. Pòtigè Fasil se yon fòmasyon konplètman an liy ke w kapab etidye lè w vle, kote w vle, san w pa bezwen kraze kò w. Li se yon fòmasyon byen estriktire. Pòtigè Fasil divize an 3 nivo, nivo debitan, entèmedyè e avanse. Pou pase de yon nivo ak yon lòt, w ap gen pou sibi yon egzamen. E aprè fòmasyon an, n ap ba w yon diplòm ki pwouve ke w pale ak ekri lang pòtigè a tout bon vre. Ak Pòtigè Fasil, lang pòtigè m nan pwent lang mwen. Si w ta renmen fè pati gran fòmasyon sa, klike kounye a pou w pwofite okazyon pa w la. Ann ale. Ayisyen k ap bay tèt ou pwoblèm pou yon diplòm ki pwouve ke w pale ak ekri lang pòtigè a pou w kapab natiralize, Pòtigè Fasil gen solisyon an. Ou menm ki ta renmen aprann pale ak ekri lang pòtigè men ki pa gen tan pou al nan lekòl de lang, Pòtigè Fasil se solisyon an. Ou menm ki bouke mande moun rann ou sèvis pou tradui pou ou, Pòtigè Fasil se solisyon an. Pòtigè Fasil se yon fòmasyon konplètman an liy ke w kapab etidye lè w vle, kote w vle, san w pa bezwen kraze kò w. Li se yon fòmasyon byen estriktire. Pòtigè Fasil divize an 3 nivo, nivo debitan, entèmedyè e avanse. Pou pase de yon nivo ak yon lòt, w ap gen pou sibi yon egzamen. E aprè fòmasyon an, n ap ba w yon diplòm ki pwouve ke w pale ak ekri lang pòtigè a tout bon vre. Ak Pòtigè Fasil, lang pòtigè m nan pwent lang mwen. Si w ta renmen fè pati gran fòmasyon sa, klike kounye a pou w pwofite okazyon pa w la. M panse ke w te tande anons ou, pitit fi m. M panse w te tande anons ou. M panse w te tande l. Èske w vle wè l? Èske w vle wè l ankò? Èske konbyen moun k ap pataje, like, abòne? Ou menm ki ta renmen aprann pale ak ekri lang pòtigè men ki pa gen tan pou al nan lekòl de lang, Pòtigè Fasil se solisyon. M ap repran l ankò anons lan. Yo pale ak ekri lang pòtigè pou kapab natiralize, Pòtigè Fasil gen solisyon. Ou menm ki ta renmen aprann pale ak ekri lang pòtigè men ki. bezwen kraze kò w. Li se yon fòmasyon byen estriktire. Pòtigè Fasil divize an 3 nivo, nivo debitan, entèmedyè e avanse. Pou pase de yon nivo ak yon lòt, w ap gen pou sibi yon egzamen. E aprè fòmasyon an, n ap ba w yon diplòm ki pwouve ke w pale ak ekri lang pòtigè a tout bon vre. Ak Pòtigè Fasil, lang pòtigè nan pwent lang mwen. Si w ta renmen fè pati gran fòmasyon sa, klike kounye a pou w pwofite okazyon pa w la. Dakò, pou pa di m ou pa t konnen, pou pa di m ou pa t konnen, ou tande mesaj ou, pou pa di m ou pa t konnen. Medam e mesye, pataje, like, jan m pale w lan, Pòtigè Fasil se yon fòmasyon konplè ki pral pèmèt ke w aprann pale ak ekri lang pòtigè a tout bon vre. E se ap yon plezi pou nou menm pou nou ankouraje w, pou nou montre w chemen an, kòman w kapab pale lang pòtigè a, epi pou amelyore lang ou, kesyon pale lang pòtigè a. Pa gen kesyon ou pral pale vay ke vay, ok? Pa gen kesyon ou pral pale vay ke vay, ou pral gen yon pòtigè kote blan kapab tande tout bon vre sa w di an. Mwen salye Jonas Peterson Saint-Elien, mwen salye Thalès Saint-Enor, mwen salye frè Jean, frè Jean Minius Isca, se gwo potorik gason sa yo ki dakò ankouraje travay nou. Mwen menm m ap di w kontinye pataje, like, abòne, ok. Ou kapab swiv Pòtigè Fasil sou YouTube, Facebook e ou kapab vizite sit Pòtigè Fasil la ki se www.pòtigèfasil.com, ok. Se sit ke nou menm nou mete disponib, eskize m, sit ke nou mete disponib, se sit nou mete disponib pou kesyon pou ou kapab aprann pale ak ekri lang pòtigè a. Ou kapab kounye a menm vizite sit Pòtigè Fasil la, www.pòtigèfasil.com, www.pòtigèfasil.com. Oubyen si w ta renmen fè pati gran fòmasyon sa, klike ki nan lyen ki nan deskripsyon an, premye lyen an, e vin pran pwomosyon pa w la, yon fason ki kapab ede tout Ayisyen pale ak ekri tout bon vre lang pòtigè. Pa bliye, yon lang etranjè, li souvan ede tout Ayisyen, oubyen kèlkeswa moun, kèlkeswa nasyonalite w, pale mye yon lang nan peyi ke w ap viv, li toujou enpòtan. Ok? Toutotan w pale pi byen lang lan, li pi fasil pou jwenn yon pi bon travay nan peyi kote w ap viv la. Men m ap di w byen, pou w kapab, pa egzanp, fè yon djòb sekretè, il a fallu ke ou pale trè byen lang pòtigè a, paske blan pa ka pral mete w pou al resevwa moun nan otèl la, ou pa ka pale byen lang pòtigè e ou pa ka ekri byen. Lè sa y ap toujou ba w ti djòb, netwaye banyelo, netwaye douch, netwaye yon seri lòt bagay. E pa paske m minimize travay sa yo. Mwen menm mwen te fè yo tou. Jis avan Bondye te vire bagay yo pou mwen, mwen te fè yo tou. Anben, men m ap di w pou w kapab jwenn pi bon travay nan yon peyi, swa Ayiti, ou menm Ayisyen, ou menm k ap soti Ayiti, ou ta renmen ale Chili, ki ta renmen jwenn yon pi bon travay, anben, il a fallu ke ou met espanyòl sou ou, ok, m pran egzanp Chili, ou met espanyòl sou ou, lè sa li pi fasil pou pale, pou jwenn yon pi bon travay Chili. Ou menm tou k ap viv Brezil, ki gen plan vin Brezil, il a fallu ke ou met pòtigè sou ou, met granmoun sou ou, met pòtigè sou ou, lè konsa w ap kontan wè ou jwenn yon pi bon travay. M sonje mwen menm lè m potko pale pòtigè, mwen pèdi travay, m te di sa deja, mwen pèdi yon travay, paske nan travay ke m te ye, nan yon otèl ke m te jwenn, kote patwon otèl la, l ap pale avè m, pa egzanp, lè etranje yo vini, wi, nan epòk la m te gen yon ti anglè m sou mwen, m ap tande sa ameriken yo di, e m pa ka di an pòtigè, m pa ka di patwon an an pòtigè, sa m bezwen. Lè yo wè sa, youn pa ka tande lòt. Li pa ka tande m, mwen pa ka tande l, enben yo te oblije revoke m. Ok, m sonje nan kòmansman, m te esplike w tou, m te oblije al fè vye travay ke m pa t menm renmen. E ofiyamezi, gras a Bondye, m te vin jwenn yon fòmasyon pòtigè, ok, ki met granmoun sou mwen, epi jounen jodi a, mwen pase plizyè travay. Mwen pase anpil bon travay, mwen pase move, mwen pase anpil bon travay jounen jodi a, jiskaske Bondye pèmèt bagay yo vire pou mwen, ok, mwen nan stad, yon nivo de pòtigè, blan pa nan ap di m não entendi, blan p ap di m li pa konprann. Se l'une des raisons pou evite w pase sa m te pase, kote mwen menm pou m ta achte yon vyann poul, nan kote yo vann vyann poul, plizyè vyann, blan, m pa t ka di blan sa m bezwen, se vyann poul m bezwen. M te oblije chante tankou kòk, pou blan te arive konprann sa m di an. Ou menm k ap viv Brezil, pou w pa pase sa m te pase, kisa w pral fè? Antre nan fòmasyon sa, Pòtigè Fasil, ki pral pèmèt ou, ak Pòtigè Fasil, lang pòtigè w nan prent lang ou. Klike konnya pou fè pati gran fòmasyon sa. Non pa m se Renelson Valier, espesyalis an marketing digital. Si w ta renmen aprann fè lajan sou entènèt, ale anba, w ap wè l make si w ta renmen fè lajan, ou ta renmen fè kòb sou entènèt, genyen gran fòmasyon ki la pou sa tou, pou montre w kòman ou kapab fè lajan sou entènèt. Se yon plezi pou m avèk ou. Ou kapab kontakte m, mwen kite WhatsApp mwen nan deskripsyon an, si w ta renmen gen plis enfòmasyon konsènan fòmasyon sa. Se ap yon plezi pou nou pale ansanm, pou m ede w, ou kapab met granmoun sou ou, paske lè w nan peyi ou pale lang lan pi byen, se plis chans ke ou genyen pou w jwenn yon pi bon travay. Se plis chans ke ou genyen pou ogmante siksè w, ok? Ou menm ki ta renmen natiralize, pa bliye mwen di w, pou pa al di ou pa t konnen, pou pa al pran nan fo diplòm. Paske lè blan ou rive a diplòm nan, ou di l ou pale pòtigè, epi lè l gade, ou pa ka konvèsa, ou pa ka fè dyalòg avèk li. Lè sa, frè m, l ap di w ale, ou pa kalifye pou gen nasyonalite brezilyèn nan. Ok, yo pa bliye ke lè w gen yon nasyonalite brezilyèn, ou ka vizite Ewop lan san viza. Se youn nan pi gwo avantaj ke w genyen. Avantaj ou genyen, Ewop la pou ou. Anben, pwofite okazyon sa ou menm Ayisyen k ap viv Brezil, kale je w. Pòtigè fasil se solisyon. Mwen fè w konprann mwen ba ou kò mwen. www.pòtigèfasil.com, sa e sit fòmasyon an. Oubyen si w ta renmen fè pati gran fòmasyon sa a, se klike kounye a nan premye lyen ki nan deskripsyon an. Sa w tande a, pitit fi m, pòtigè yo nan pwent la. Mwen salye 2000 moun k ap swiv mwen sou paj YouTube Renelson Valier lan. E mwen salye 4900 konbyen moun k ap swiv mwen sou Facebook. Mwen renmen nou anpil. Men, si w ta gon fanmi w k ap viv Brezil oubyen ki gen plan vin Brezil, di l met granmoun sou li, anben Pòtigè Fasil ka ede l met granmoun sou li, pou l met lang sou li, si l pa ta renmen vin fè vye travay. Se met lang li sou li, met granmoun sou li. Si w gon fanmi w tou k ap viv Brezil ki ta renmen natiralize, di Pòtigè Fasil se solisyon an. Kounye a menm voye live sa ba li, pataje, like, ok, yon fason pou l kapab konnen gen mwayen kounye a, e pa achte diplòm, men w ap gon diplòm ki montre w pale lang lan tout bon vre ak ekri lang lan tout bon vre ki se pòtigè. Ak Pòtigè Fasil, lang pòtigè m nan pwent lang mwen. Anba lyen fòmasyon an, mwen kite sit fòmasyon an tou, ou menm si w ta renmen vizite sit fòmasyon an ki se www.pòtigèfasil. Mwen salye chak zanmi ki branche kounye a, ki pral pataje. Pòtigè Fasil, gen solisyon, pitit fi m. Mwen salye chak grenn moun nan vil Gonayiv ki se lakay mwen, Cité de l'Indépendance. Mwen salye chak grenn zanmi ki ap swiv nou Pòtoprens, kapital peyi m. Malgre bagay yo difisil, mwen salye chak grenn zanmi k ap swiv nou Senmak. Mwen salye chak grenn zanmi k ap swiv nou nan entènasyonal la. Mwen salye chak grenn zanmi k ap swiv nou Brezil. Anben, m ap di w, si w poko met granmoun sou ou, met granmoun sou ou, Pòtigè Fasil se solisyon. Si w ap swiv nou Brezil, ou ta renmen natiralize, ou bezwen diplòm, Pòtigè Fasil ka ba ou diplòm nan, pitit fi m, se fè pati gran fòmasyon sa a epi vin pran diplòm lang pòtigè yo ki ka pwouve w pale pòtigè yon fason pou w kapab natiralize. Pa gen soufri ankò pou kesyon diplòm lang pòtigè a. Ak Pòtigè Fasil n ap ede w. Ok, medam e mesye, ou menm ki gen plan vin viv Brezil, pitit fi m, pa gen kesyon pou pral mande moun vin pale pou ou, met granmoun sou ou, sot nan peyi w tou granmoun. Pòtigè Fasil se solisyon pou w kraze monnen, w ap ka pase tou le 3 nivo yo, ki se nivo debitan, entèmedyè, avanse. Met granmoun sou ou. Non pa m se Renelson Vallière, espesyalis an marketing digital e kreyatè gran fòmasyon lang pòtigè ki se Pòtigè Fasil. Pa bliye di moun yo konsa, si w ta gen fanmi, zanmi w ap pale sou gran fòmasyon sa, fè l konnen ke fòmasyon sa disponibilize Brezilyen, Brezilyèn pou kapab fè pratik, 100% pratik. Nou menm nou moutre w tout sa ki enpòtan yo, nou moutre w kòman ou kapab prezante w nan yon travay pou al chache yon travay an pòtigè. Anndan fòmasyon sa tou, nou moutre w kòman ou ka prezante nan yon travay, jan m di w lan, nou moutre w kòman ou kapab prezante nan lopital si w malad, epi moun ou lakay li a pa la, ou menm ou kapab pale pou tèt ou, pitit fi m, pitit gason m. Nou moutre w kòman ou kapab prezante si w pral fè yon pyès an pòtigè nan fòmasyon an, nan nivo avanse, nou moutre w kòman ou kapab fè konvèsasyon ak yon moun. E pa kesyon di de twa ti mo ak blan epi ou menm ou pa gen mo ankò. O bom dia, boa tarde, ou pa gen mo ankò pou pale. Enben, anndan Pòtigè Fasil, nou moutre w kapab fè inèdtan, dezèdtan, twazèdtan ap pale lang pòtigè san pa gen kesyon al chache grenn mo nan lang pòtigè a, pitit fi m, pitit gason m. Enben, ak Pòtigè Fasil, pa gen kesyon ou pa ka kanpe fè inèdtan ap pale ak yon blan. Avèk Pòtigè Fasil, nou fini ak bagay sa. Kesyon ou pa ka pale ak yon Brezilyen, dèfwa ou pè, ou pa ka tradui, ou bezwen yon moun pou tradui pou ou, blan di w yon bagay, e ou pa ka tradui sa blan di w, ou pa ka konprann nan yon pousyè de segonn sa blan di w al pran nan travay la. Lè konsa, y ap voye w ale, pitit fi m. Lè patwon an ap pale avè w, ou pa ka tande. Sa k te rive m nan ap rive w. Paske lè m te fenk vin Brezil, m potko jwenn yon fòmasyon konsa ki montre m pale lang pòtigè. Ki sa k te rive m? Blan ap pale avè m, m pa ka konprann, yo te oblije revoke m. Oke? Lè sa se pi gwo desepsyon m te ka pran nan vi m, paske m pa t gentan met granmoun sou mwen. Enben, jounen jodi a, Ayisyen, ou pa ka gen difikilte sa ankò. Pòtigè Fasil rezoud pwoblèm nan. Met granmoun sou sot lakay ou tou granmoun, avèk Pòtigè Fasil, ou ka aprann pale ak ekri lang pòtigè a. Lè sa, ou pa nan fè vye travay, ou granmoun. Ou menm k ap viv Brezil ki ta renmen amelyore lang ou, pale byen lang pòtigè a, Pòtigè Fasil se solisyon. Pa gen kesyon achte diplòm, pitit fi m, pitit gason m, se vin aprann lang lan tout bon, aprann ekri l avèk Pòtigè Fasil. N ap ka ede w, se ap yon plezi pou n ede w. Youn nan bagay ou genyen nou disponibilize nan deskripsyon fòmasyon an menm, nan deskripsyon entwodiksyon, nou disponibilize gwoup WhatsApp, gwoup Telegram, yon fason pou n kapab ede w. N ap kenbe men w jiskaske w pale lang pòtigè a tankou nou. Bonjou YouTube, bonswa YouTube, sa pral depann de ki peyi ou ye. Bonjou, bonswa Facebook. Pataje live ou pitit fi, pitit gason. M pral ale talè konsa la. Se te yon plezi pou m te avèk ou. M pral ale talè konsa, talè konsa m pral ale. Ou menm ki ta renmen gen plis enfòmasyon, oubyen k ap eseye peye sou katon kredi, ou menm k ap viv Ayiti, ki pa gen katon kredi, ki ta renmen fè pati gran fòmasyon sa, oubyen ki ta, swa pou aprann pale pòtigè pou vin Brezil, ou aprann pòtigè a pou kapab travay nan yon baz brezilyen kèlkonk, enben, met granmoun sou ou, antre an kontak avè m, m kite lyen WhatsApp mwen nan deskripsyon an, ou menm ki ta renmen konnen si w ap viv Ayiti, ou ta renmen fè pati gran fòmasyon an, ou pa gen katon kredi, ou ta renmen konn kòman pou fè pou peye fòmasyon sa, antre an kontak avè m sou WhatsApp, nou gen solisyon pou sa. Ou menm tou k ap viv Brezil, swa ki ta renmen peye fòmasyon sa a, ou wè kat kredi w ap bay ti difikilte, antre an kontak avèk nou, nou gen solisyon pou tout sa yo. Mèt Michelo Prévost, m salye w zanmi pa m, kòman w ye? Zanmi Ayiti m yo, kòman nou ye, n anfòm? Pwofèt Ecclesias Exilhomme, zanmi pa m, kòman w ye? Woodley Vallière, pitit gason m, kòman w ye? Madam Lumac Henris Vallière, bonswa, kòman w ye? La famille Vallière, la famille Henris, la famille Jean, bonsoir. Mwen salye chak zanmi, chak zanmi ki fidèl oditè, telespektatè chanèl YouTube, Facebook Renelson Vallière la. Mèsi avèk 2000 moun k ap swiv nou sou YouTube. Mèsi avèk 4000 konbyen moun k ap swiv nou sou Facebook. Youn nan pi gwo travay m ap mande pou fè kounye a, silvouplè, se al swiv nou sou paj Facebook, YouTube, Pòtigè Fasil lan, paske nou bezwen moun, nou bezwen moun. Dèfwa se sou paj Facebook, YouTube Pòtigè Fasil lan k ap la pou sa menm, pou n pale de pòtigè, ok, ki pral la pou bay fòmasyon. Dèfwa n ap disponibilize dè fòmasyon gratwi, paske nou konnen pa tout moun k ap ka gen mwayen pou peye an atandan fòmasyon sa, an atandan ou gen kòb pou peye fòmasyon sa, n ap disponib dè kontewoudou, oubyen kèk kontni gratwi kapab ede w pale lang pòtigè. Men, byen ke m ap sijere w sou pi bon gwo fòmasyon an menm, se anndan fòmasyon pòtigè fasil. Si w ta gen mwayen pou pran fòmasyon sa, se pran l anvan l tounen nan pri nòmal. Yes! Yes. Yes! M kontan, m kontan, m kontan pou m avèk ou. Èske ou te dakò pataje ke abòne avèk live ou? Yes. Fè zanmi yo konnen pwoblèm diplòm nan pou w kapab natiralize l, rezoud avèk Pòtigè Fasil. Ou menm tou ki ta renmen aprann fè lajan sou entènèt, viv de entènèt tankou m, jan m viv totalman de entènèt, m pa gon bòs sou tèt mwen. Ok, se sèlman patwon telefòn mwen oubyen laptop mwen ki bòs mwen. Ou ka rantre an kontak avè m nan WhatsApp, dènye lyen ki nan deskripsyon an. Se ap yon plezi pou n pale. Non pa m se Renelson Vallier, espesyalis an marketing digital. Se te yon plezi pou m te avèk ou, pou m te pale w de gran fòmasyon sa ki se Pòtigè Fasil. Ou menm ki t ap swiv live la, mèsi anpil. Ou menm tou ki pral wè live sa aprè, m ap di w si w ta renmen pale pòtigè, pa gen de, pa gen twa, ki se Pòtigè Fasil. Nou itilize yon teknik ki trè fasil e ki kapab fasilite w byen rapid pou pale lang pòtigè a. Pa gen dòmi nan sa, pa gen plezi nan sa, pa gen blag nan sa. Met granmoun sou ou, si w ap viv Brezil, si w gen plan pou vin Brezil, e tou si w ta renmen pale pòtigè pou viv de li, menm jan anpil nèg ki te viv de langaj anglè lan an Ayiti, an kesyon minis la. Met granmoun sou ou, antre an kontak avèk mwen, oubyen tou si w gen katon kredi, klike sou lyen ki nan deskripsyon an, fè enskripsyon epi met granmoun sou ou, pitit fi m, pitit gason m. Donk se ap yon plezi pou nou kwaze anndan gran fòmasyon sa a e pou nou al resevwa gran fòmasyon. Pa bliye Bralo fè konnen ke Anpil fwa ou kapab eseye, ou echwe, reeseye ankò jiskaske ou rive nan nivo pèfeksyon, ou fè bagay la trè byen. Ebyen, met granmoun sou ou, pa bliye ke Nelson Mandela di, edikasyon se pi gwo zam yon moun kapab itilize pou chanje tout yon nasyon. Pa gen pwoblèm, nou pa Thierry Nelson, se ap yon plezi pou mwen menm avèk staff mwen, mete ba ou, pote ba ou, tout sa nou gen kòm konesans, ede ou arive pale tout bon vre e ak ekri tout bon vre lang pòtigè a. Tchaw, tchaw, se te yon plezi pou m te avèk ou. Si w ta wè bato mwen vle peyi, van soufle, dlo ap monte, ou pa bezwen pè, mwen gen yon zye k ap veye sou mwen.